Bonjou e bonswa, kòman nou ye? Se zanmi pa w Lòm Enfo a. Nan videyo sa nou pote enfòmasyon pou ou egzakteman sou kesyon Bolivi. Paske anpil moun ap tann nouvèl sa. Anpil moun bezwen konnen. Anpil moun ap mande kisa pou yo fè. Nou gen plizyè moun ki ekri nou ebyen tanpri nou pral mande w pasyans ou epi atansyon w pou kapab gade videyo sa jiska lafen. Avan nou ale pi lwen, se devwa nou ak obligasyon nou pou nou remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou, pou nou ansanm nan chak videyo. Nou poste plizyè videyo nan jou ki pase yo, nou pale de Bolivi, gen posiblite pou moun antre oubyen pral gen posiblite pou moun antre, men nou te vle bay pi bon enfòmasyon, fòk nou konnen gen yon vòl ki fèt, nou jwenn 2 moun ki pou temwanye kòman yo pase, èske tout bagay oke. Men gen anpil moun ki pa t tèlman konprann nou, gen moun ki te reyaji mal, paske yo te toujou di gen vòl, byen petèt mwen menm mwen gen dwa pa t vle fè l oubyen mwen te ba yo enfòmasyon an nan yon lòt fason. E mwen te di tout moun, si nou vle vwayaje Bolivi, chèche yon moun nou konnen ki ale deja pou nou konnen èske n ap ka antre Brezil oubyen Chili alèz. Paske mwen konnen afè Bolivi sa a, li pa janm mache byen. Tout fwa Bolivi ouvri se yon pakèt pwoblèm, se moun k al pèdi tan pou granmesi. Ebyen nou menm nan fason ke nou vle mete tèt nou pou nou òganize vwayaj, chak pò ki ta ouvri, si se pa nou menm ki genyen enfòmasyon sa de bòn sous, nou pa ta vle se nou menm ki pou pran nan premye okazyon, epi se nou menm ki pral gen yon pakèt pwoblèm avèk kliyan ki pral retounen yo. Nou te fè tout moun konnen. Toutotan premye vòl la li menm li pa reyisi, nou pa menm bezwen kenbe kòb nan men nou, nou pap oryante moun tou. Sa pa vle di mwen vin fè videyo sa a si w gen viza Bolivi w nan men w pou pa ale, paske Ayisyen li menm se lè l wè l kwè. Lafwa tout moun pa menm jan. Men zanmi m m ap di w sa. Mwen pral envite w tande 2 temwanyaj. Youn nan moun ki tounen nan vòl ki te fèt otrefwa a, ebyen zanmi sa ap Eksplike w kòman tout bagay te pase. Èske nan moun ki te vwayaje yo, te genyen ki reyisi? Èske mezi moun ki vwayaje, èske yo tout retounen? Èske moun sa yo, yo ba yo ki koz ki fè yo retounen an? Ou pral tande tout detay nan videyo sa. N ap mande w pasyans ou, atansyon w, pou kapab konprann kòman reyalite a ye pou Bolivi. Pa kite moun k ap fè tèt ou cho. Nan moman n ap pale la a, Bolivi li menm, li se youn nan peyi ki trè trè rasis nan Amerik di Sid, tandiske li gen yon viza elektwonik ladan l. Y ap oblije kreye yon kritè kanmenm pou yo di w ou pa kalifye pou w antre nan peyi yo a. Si w vle pran chans ou, pran chans ou. Si toutfwa ou menm ou vle pran yon lòt chemen, pran yon lòt chemen. Men jan ke nou te di l la, gen moun ki te menm gentan al depoze kòb, nou te di non, pa depoze kòb, men yo te di wi gen vòl Bolivi fò y ap depoze l si premye a fèt pou yo fèt zanmi m, pou Bolivi anyen p ap mache. Nou pa la pou nou sèlman ba ou bòn nouvèl ki pa gen yon fondman. Si toutfwa nou ba ou yon bon enfòmasyon fòk nou konfime l pou nou konnen èske vre ou pral reyisi pwosesis ou a. Paske Bolivi, bouch pa gou nan moman pou okenn Ayisyen antre. E si toutfwa ou menm k ap tande videyo sa nan jou sa yo ou se yon moun ki te pase pa Bolivi ki reyisi, ou lib pou w mete yon kòmantè. Ou kapab ankouraje oubyen dekouraje yon moun ki vle fè wout sa. Paske se pa sèl nou menm ki fè wout sa, gen moun ki toujou di wi, w ap ka ale san pwoblèm depi w rive Bolivi, wi w ap antre Chili. Wi depi w rive Bolivi, ou kapab antre Chili, ou kapab ale Ajantin, ou kapab vini Brezil, pa gen kote ou bezwen nan Amerik di Sid la, depi w tonbe nan yonn nan peyi yo, w ap tèlman gen yon difikilte pou w antre. W ap sèlman bezwen ti kòb pou mete nan pòch ou. Nenpòt peyi ou ta kapab antre nan Amerik di Sid, w ap antre nan tout lòt yo, sèlman ou bezwen kòb. Nou toujou di sa nan tout videyo yo. Ou menm ki an Repiblik Dominiken ki pale espanyòl ou byen, ou kapab eseye fè demand viza Paragwey la kote yo bay li Sendomeng pou tout moun ki kalifye yo. Chak grenn moun ki jwenn viza Paragwey, m panse w ap ka antre Paragwey san pwoblèm. Nou fè 2 videyo, nou pale de sa deja, nou eksplike ki konpòtman pou w genyen, ki dokiman ki plis enpòtan, epi nou kite nimewo a pou w rele anbasad la. Penga nou sèlman chita fokis sou Gayana, Suriname, Brezil, Chili. Nou ka fokis sou yon lòt peyi tou. Nenpòt peyi ki nan Amerik di Sid la, depi nou ka jwenn viza pou li pou nou antre, nou kapab antre, n ap vin Brezil alèz, n ap prale Chili alèz. Men pou le moman, pou vòl Bolivi yo, tanke nou fin ba w tout enfòmasyon an, m ap envite w pou w tande temwanyaj yon sitwayen ki eksplike nou kòman sa te ye pou li depi nan lakou Bolivi tout mizè ke l pase. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen panse moman sa la se moman pa w, ou kapab fè sa koulya pou pa bliye. Ansanm ansanm nou se yon sèl, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo. Monchè m te nan vòl la wi nèg. Se talè m sot ap gade enfòmasyon wap bay de Bolivi avèk Brezil yo. M tap swiv enfòmasyon sou YouTube. E monchè m te nan vòl la. Sa w konnen m tcheke Punta Cana. Men depi nan èpòt la Punta Cana yo di nou konsa. Nou prale Bolivi men nap tounen kanmenm. Men nou pa kwè. Lè m tcheke ajans lan, m rele ajans lan, m di l sa, ajans ki te voye nou an. Men e pa sèl ajans lan ki te voye nou, ajans pa nou an te voye 2 moun, gon lòt ajans ki te voye yon moun, gon lòt ajans ki te voye 3 moun. Antou la, men se nou 7, nou 7 moun, antou nou 7 ki t ale. Ou konprann sa m di w la? Nou 7 moun ki t ale kòmsi a bay papye, e pa viza. Avèk yon lòt ti dam ki fè, lòt ti dam nan e Brezil li t ap ale. Li fè eskal Kolonbi. Annapre li te gen viza Brezil li. Annapre l ale Brezil. Men nou 7 sa k ale Bolivi a, mèt la, nou 3 pase nan imigrasyon Santa Cruz, lòt 3 pase La Paz. Sa k te pase La Paz yo, menm kote yo rive jou swè a, nou rive sam, nou rive nan dimanch a 2 zè di maten. Sa k te pase La Paz yo, yo tou pran yo, yo mete nou nan avyon, yo baskile, yo baskile yo Kolonbi, menm jou swa. Ou tande? Menm jou swa. Nou menm yo pa t gen avyon disponib pou te transpòte nou Kolonbi, yo kite nou, yo fè nou fè, nou 3 nou fè 4 jou prizon, 3 jou prizon. Se yè menm yo libere nou. Yè a 3 zè di maten, yo libere nou 3 sa, epi tou nou vini. Yo kenbe paspò nou nan men nou jis lè nou rive Punta Cana, yo ban nou paspò. Lè nou fin tcheke nan imigrasyon, yo ban nou paspò. Se pa ti mizè non papa, pa ti mizè. Vòl Bolivi yo pa dakò Ayisyen. E gon patnè ki anndan imigrasyon di konsa prezidan Bolivi a di konsa, li pa dakò lè Ayisyen ap antre nan peyi a konsa. Lè 3 Ayisyen antre Bolivi, yo santi yo menase. Se pou sa l vote lwa sa l di konsa pou yo pa bay Ayisyen aksè pou antre Bolivi. Li di, prezidan Bolivi a fè konnen pa gen Ayisyen ki vin fè touris. Ayisyen an swa l ap pase, itilize Bolivi kòm se yon pon pou l janbe pou l pase, ou di mwens li vin rete Bolivi. Pa gen Ayisyen ki vin fè touris, selon jan Ayisyen peyi Ayiti ye kounye a. Bon, jan m di nan vòl la, yo voye nou tout tounen. Nou tout tounen mèt la. Pa gen youn ki pase menm. Tout moun tounen. Nou 7 moun, 7 Ayisyen ki te nan vòl la. Tou le 7 sa tout tounen nèt, pa gen youn ki pase. Non monchè, sa pap deranje m, ou ka fè l, sa pap deranje m. Mèt la, e jan moun yo panse bagay la bay la pa konsa. Bolivi pa dakò l menm. Bolivi pa dakò l. On moun w ale lajan w al pèdi. Ou konprann? Lajan w al pèdi. Paske pa gen ajans ki ka voye moun. Men ki jan, yo ban nou yon pe papye, viza yo, se kòmsi yo solisite viza a. Epi lè n te rive Bolivi pou yo mete l. Lè nou rive Bolivi, yo pran paspò nou, n apre yo fè foto nimewo otèl la, yo di konsa yo pral rele otèl, bagay. N apre yo di konsa wi otèl pa konfime. Yo di otèl pa konfime, se sa k fè nou p ap ka pase bagay. Epi pandansetan otèl la konfime. Annapre, yo kenbe paspò nou mèt la. Atake nou rive Punta Cana remèt paspò, ou konprann. Atake nou rive Punta Cana remèt nou paspò. Sitèlman pèp Bolivi a se yon pèp ki rasis, tèlman rasis, se yon lòt bagay. Pa gen. yon moun ki ka pase Bolivi. Nou tou le 7, tout moun tounen nèt. Ou konprann? Tout moun tounen nèt frè m. Pa gon moun ki pase. Pa gon moun ki pase frè m. Se konsa bagay la soti la frè m. Konsa bagay la soti. E mèt la ou a menm met yo menm mete nou nan prizon nèt. Yo menm mete nou nan prizon. Fè konbyen jou annapre lage lage nou. Lòt moun ki te pase Lapaz yo, menm jou a yo voye yo tounen. Nou menm ki te pase Santa Cruz yo, yo fè nou fè 3 jou prizon. Annapre lè avyon vin disponib, yo fè nou ale. Si tèlman yo bagay sa yo pa fasil. Vwayaj la pa fasil menm. Si yon moun, yon ajans ta di yo voye yon moun Bolivi, kòm mwen menm pa gen ajans pou ta di m l ap voye m Bolivi ankò menm. Sa w te di moun yo se sa, sa w te di moun yo se sa, se tann premye vòl fèt avan. Mwen si ajans lan te di m pou m tann premye vòl m t ap tann. Se pa rapò li menm ki te fè m ale bon. M pa t panse sa t ap pase konsa tou.